Mezanmi, depi dans le début, e jan n te anonse l lan, nou te di ke sware sa a, se yon sware ki titre Zenglen Connection. Lè w di Zenglen Connection, se yon djaz ki vécu de plusieurs générations, se yon djaz ki gen anpil moun ki grandi avè l, e se yon djaz ki de 89, 2020, nou konprann sa sa vle di, anpil, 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 anpil bagay fèt anndan djaz sa a. Ebyen, sware a te gen anpil sipriz, e jan ke nou te anonse l, nou pa t ap ka kontinye e san ke nou pa fè nou viv depi lakay ou, sa ke nou prepare, sa ke Zenglen ap ofri w e sa ke ou pral enjoy. Aswè an la, m p ap ka fè l pou kò m. On a le grand Kenny Demang. Kenny Demang, m konnen w nan sal lan la a. So, ou pral fè l, ou pral fè l pou fanatik Zenglen k pa wè w lontan, ou pral fè l pou melomàn, pou tout moun e ki renmen djaz sa a, ki gen san Zenglen k ap koule nan venn yo. Kenny Sena. Yes, e ankò yon fwa, aswè a se yon onè pou m gen Richie nan sal la. E ase souvan, nou ret tann lè lejann yo pa la pou n di jan yo te bon, nou ret tann lè lejann yo pa la pou n di yo te gwo gitaris, yo te gwo batè, yo te gwo maestwo. E aswè a pou mwen se yon plezi, yon onè pou m gen mesye sa nan sal la. M santi m beni nan prezans mesye sa, paske mesye sa se lejann pa m. Se mesye depi m timoun m ap admire, depi m timoun m ap kopye. So aswè a Richie, mwen vin pran bagèt ou, aswè a fè sa w vle. Guys, I present to you the great, the one and only, the man, Richie. Richie! M kontan anpil la nan mitan nou. M ap salye tout moun. Mikwofòn sa se yon mikwofòn meksiken kanmenm, chinwa ou meksiken. Wotè li a se wotè chinwa meksiken. M ap salye tout moun e nou pa bezwen tann se yon pandemi pou n met tèt ansanm, paske nou menm chak kou n gen chans nou fè l. Ou gade l, ou renmen l, pandan w lakay ou a, si w gon moun ou konnen w te ofanse, rele l di w renmen l, mande l ekskiz, paske fò nou viv tankou moun, fò nou viv ansanm, nou kondane pou nou viv ansanm. Mwen la jodi a, m gen 2 sponsò ki toujou kanpe avè m, m ap pwofite salye avan m lage, Azur Collège e Kayla Johnson, bòn fèt cheri. E Kola Choukoun, e avoka New York City an, misye rele Joël Antoine, avoka Florida rele Fesner Pétion, mwen gen patnè mwen Marasa, Renald et Raymond, e nou pral fè yon gwo bagay paske m wè Pè Ken sou stage lan, Pè Kenny, m ap kite Kenny di sa l ap di an. Yo yo, s on plezi, sa ke ay, m la nan kay la, Zenglen, always. Kenny Demang. S on plezi pou m la avèk Zenglen, Pè Brit, tout ekip la k ap fè yon bèl travay. Maestro Richie ke m pa wè kèk tan. Alò, nou konnen sa l ye. E se la pou n met tèt ansanm nan. Se sa n bezwen kòm egzanp pou peyi a, pou n avanse. Donk, mwen menm, m sot Ayiti. Straight from Haiti. Pè Brit, Ayiti m soti. Ayiti. Ayiti. Dwat. Ayiti m soti, tèt dwat. Malgre pa gen vòl, non. Non, malgre pa gen vòl, jet privé. Ou konnen m gen jet privé. Mande Richie pou wè. Ou pral wè sa l ye. Ou pral wè sa l ye. Eminix. Wid, respè. Ok? Zenglen l ye. Aight? One, two. One, two, one. Leve de men anlè pou mwen. Wi, le monde FG Luxury. Leve de men anlè pou mwen paske Kenny Demang nan sal la. Maestro Richie. Kenny Demang, le monde connecté. Wi, fò m di w ke a Paris y ap gade n la, la Martinique, la Guadeloupe, yo kontan wè Kenny Demang, Richie. Fò m di w ke mwen menm, aswè a la pou m rive la, se yon motosiklèt m monte. Nou konn sa deja. Wi!